Genlè pouse ti chen an al rantre anba tren an. Donk se Jimmy Danger ki gentan kouri avèk Boss Ben epi Cho Gogo a yo rale ti chen an. Men se yon ti chen mandouran. Yon ti chen mandouran, yo di se yon ti chen espedisyon ke l ye paske se nan chèche konnen m ap aprann Jimmy Danger di m li chante antèman ti chen sa a deja, li pa konn kouman ti chen sa a fè nan lari. Se yon ti chen chante antèman pou visye. Donk ti chen sa a nan lari pou l al jape yon nèg tankou Bob ki se yon volè yon tren konsa. 25 an n ap mennen yon tren. Menm yon ti grafonyen tren an pa janm gen. 25 an karyè, 25 an siksè. Bon, m felisite odas ti chen sa paske mwen m pa t menm konnen l menm. Se de twa moun m ap mande, y ap di m se yon ti chen ki te nan Vizyon 2000, l al vòlò mikwo, yo mete l deyò. Yo mete l deyò pou vòlò mikwo nan Vizyon 2000. M pa t menm konn sa menm menm. Epi bon, Jimmy Danger met tout bagay klè. Jimmy Danger kòrèk, ou kòrèk. Sèlman w tape di papa. Boss Ben menm menm fin aranje sa nèt epi Cho Gogo a ba l yon dènye rense. M pa gen anyen pou m di. Respekte grandèt. Kounye a depi nou wè yon bagay ki pa klè, olye n ap plede voye ban mwen di men sa moun di, met kanson nan tay nou pou n jere koze a. M gen twòp bagay m ap panse pou yon repiblik, yon peyi k depatcha, yon peyi santi. Yè m al nan BRH mesye m wè eta peyi Dayiti, mesye ann tou fèmen l nèt nou fini. BRH k ap bay lajan nèg pral pran sak kòb, Gary yo poko fon desann mèt la. Nan devan BRH la, avan yon riyèl pou w pran pou w antre nan BRH la mesye, gwoup fatra ap fè vè mesye, bagay te, m sezi bagay sa a wi. Oh non mesye, ann tou fèmen peyi a n fini. Donk m tèlman gen bagay m ap reflechi pou peyi a, gen moun ki di Bob, ou tèlman ap panse pou peyi a pou bon bagay, depi e ti chen k ap jape n ap jere sa. Nou pa menm bezwen voye montre menm, lè m moute sou paj la, m a wè nou jere sa. Donk, epi. Bon, m pa ta menm bezwen. Sa n kapab di pou li kanmenm, podyab, la politique divise, mais la musique rassemble. E sa m bezwen w konnen. Epi w nan yon peyi ou pa menm gen yon bon stati legal menm, ou nan yon peyi ou pa menm chèche konn istwa. Ou pa konn Anderson Cooper se yon milyonè? Ou pa konn Anderson Cooper pa gen kote pou l met kòb, ki kote l ap travay? E pa nan CNN l ap travay? E pa nan, aprè ke tout moun oblije gen radyo? Depi w gen bèl vwa, w gen bagay, ou gen esperyans, fò w gen radyo? Enben, e sa k fè nou rive nan sa w wè nou rive la a wi. W ap chèche yon pòs radyo, twa lòt monte sou li, tout nèg bezwen gen radyo. Men tout, ou pa konn se yon biznisman mwen ye? Ou pa konn se yon envestisè m ye, mèt la? Sa vle di, ou pa konn Anderson Cooper kòm milyonè, se nan CNN l ap travay? Ou pa konnen fanmi Anderson Cooper byen yo kite. Bon, bon, ou tèlman, bon, m pa menm bezwen fè w rapèl sa a vrèman, paske ou fèk ap aprann jape. Ou pa konn pwav an Frans, mèt la. Ou pa konn se yon nèg ki gen kòb nan tout tou dan l. Donk, w ap vin fè, anfèt, se sèlman odas ou m felisite paske si w gen dwa vin jape yon nèg 25 an karyè, 25 an desperyans, 25 an de siksè, se kontini, si jouk ou menm tou, ou fèk ap aprann jape, ou pa wè kiyès pou jape, se li pou jape, m felisite w, m felisite w. Yo di m, youn nan rezon k fè w wè l anmè kon fyèl la, gen de dosye depi w manyen l, li kanpe anfas ou. E dosye Daniel Foot la wi. M t al pale de dega Daniel Foot ki fè Zanbi. Se yon gason wi ki fè l antre kote w wè l ye a. Yon gason k ap travay pou ba l rezidans. Epi li gen yon chanm gason nan beach la. Si w betize m ap bay chanm nan. Li gen yon chanm gason chak wikenn l al fè wikenn avèk nèg la wi. Sa vle di l pa vle moun pale de bagay sa yo. Li l al nan otèl la nan yon bagay ki t ap fèt dènyèman la. Bagay referandòm yo bat li pou afè bagay menm bagay visye Jimmy Danger tap di a yo wè chèn pandan yap bay yo wèl met chèn nan pye goch li wi chèn nan pye goch ay bagay Daniel foot la m di pa kite Daniel veye Daniel foot paske Daniel foot fon dega nan peyi zanbi kote lap moute tèt ti gason nan bay vice contre nature misye tande sa misye move misye move epi patron l voye l al pouse li podyab yo fè labi al pouse l anba tren an maten an m tap kraze l plat atè m tap kraze l an miyèt mòso men tap gen gwo anbouteyaj sou boulva erezman Jimmy Danger te la Boss Ben e Cho Gogo a yo rape misye yo rape misye mèt la avan w pale gen bagay fò w chèche konnen ok se pa nesesè donk m pat menm konn non w menm kèk moun map mande epi yo di m ou te fè yon pasaj nan vizyon 2000 ou al vòlè yon mikwo depi lontan w gen foli pou al fè radyo ou vòlè mikwo moun yo epi ou tou paka met pye w lòt bò a ou tou nan kache epi wap regle bagay pou w jwenn stati refijye kòman rele a epi Gason w al fè wikenn ak gason tout moun konnen m ap bay adrès la etc. M pa menm bezwen, m pa t menm konn non w men men kèk moun m ap mande k ap di m men kiyès ou ye men kwè dwè. Zanmi oditè, koze mande chèz. Gen moun m ka site non men ou menm pa bezwen pèdi tan pou sa. Koze mande chèz, men yo di mete views ou viv. Sa vle di si m ta lonmen non w maten an ou t ap fè kèk grenn views, men ret la. Sa pa nesesè. Ann ale kounye a nan sa ki gen rapò ak asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse. Kòmandan sekirite Palè Nasyonal la, li bay vèsyon pa l, sa l konnen, sa l konprann sou fè yo. 27 jiyè 2021. Kòmandan Inite Sekirite Jeneral Palè Nasyonal, USGPN, Dimitri Herard, li bay vèsyon pa l sou dewoulman fè yo nan moman zak sasinay sou ansyen prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, lakay li nan lannwit 6 pou louvri 7 jiyè 2021 nan Pèleren 5. Dimitri Herard fè konnen ke twoup lan, sa vle di twoup de ranfò lan, li te deplwaye, men l te bloke tou prè lakay ansyen prezidan an. E yo te vin twouve yo nan yon sitiyasyon, yo pa t gen lòt chwa ke repliye, paske ansyen prezidan an, yo panse ke yo te anlve l. Donk, lè y ap parèt, moun ki t ap opere yo, nèg ak gwo zam ki t ap opere yo, te fè konnen se DEA yo ye. Nan sans sa, nan tèt Jimmy Herard, san nul doute, nèg yo gen tan rantre kay prezidan an, prezidan an ka nan kòtèj machin nèg yo. Sa se rapò Dimitri Herard, li kouche nan dat 10 jiyè 2021, nan Direksyon Santral de la Police Judiciaire, dcpj, kote yon kopi vin jwenn nou nan redaksyon Karayib FM yè madi a. Kisa l di? Li di ke te gen anpil manm sekirite prezidansyèl lan, manm sekirite jeneral Palè Nasyonal, sa y ap rele USGPN nan, yo te plase yo an izolman swit avèk asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse nan lannwit 6 pou louvri 7 jiyè 2021. Kòmandan Inite Sekirite Jeneral Palè Nasyonal la, USGPN, Dimitri Herard, li prezante rapò l lan bay kòdonatè sekirite prezidansyèl la, Jean Laguel Civil, e ki li menm pral jwenn arestasyon pa l bò kote Lapolis Nasyonal Dayiti sou aprè dewoulman fè sa a nan dat 7 jiyè 2021 an. Nan rapò ki al jwenn Direksyon Santral de la Police Judiciaire, dcpj, Kòmandan USGPN nan, Dimitri Herard, li konfime ke li te resevwa anpil apèl telefonik bò kote Jean Hagel Civil e ke li menm tou li ta pral rele tou e yo te pale avèk chèf operasyon USGPN nan, Jacques Sincère, ki li menm, sensèman, ki pa t jwanyab nan telefòn, daprè Dimitri Herard. Responsab sekirite prezidansyèl lan, Jean Laguel Civil, li te rele kòmandan USGPN nan, Dimitri Herard, pou l enfòme l ke gon w demann de ranfò ki nesesè ki pou fèt kay ansyen prezidan Jovenel Moïse. Dimitri Herard, nan rapò ke l ekri, li rele rapid vit Jacques Sincère, ki se chèf operasyon USGPN, malerezman li pa t ka jwenn li nan telefòn. 4 minit aprè, Prezidan Jovenel Moïse rele Dimitri Herard pou l di l konsa li bezwen èd e sesi se an ijans, dan limedya, brèf san delè. An ranplasman de Jacques Sincère, ke li pa ka jwenn nan telefòn evidaman, n ap konprann egzèsis lan, zanmi oditè, se yon egzèsis fransè kreyòl, yon bagay n ap fè depi 25 an. Dimitri Herard, li rele nan telefòn asistan li, ki se Ronel Chéry, pou l mande l ranfò total kapital rapid vit. Ranfò a rive nan katye Pèleren nan blòk 1 è 46 nan maten daprè sa Dimitri Herard li fè konnen. Gen yon pikòp blanch komisarya Petyonvil, san l pa bay twòp detay sou nimewo plak li nan rapò l la evidaman, li di pikòp sa te gentan mete l an travè nan wout la. Ajan yo ki te abò pikòp sa, donk yo fè konnen ke pa kiryozite, yo te wè gen yon Prado Toyota de koulè bèj ki sispèk nan antre Pèleren 3 a. E se sa k fè yo te kwaze pikòp la la pou yo te kapab mete kontwòl sou li. Men la ankò, nan rapò Dimitri Herard lan, li pa bay plak imatrikilasyon Prado Toyota koulè bèj sa a. Li di ke yo kontinye wout lan ansanm avèk enspektè jeneral Vladimir Paraison nan machin pa Dimitri Herard, ki li menm se te yon Toyota Land Cruiser gri, plak li se DM 01 108. Alòske enspektè Paraison li menm li te abò yon veyikil Chevrolet Tahoe koulè nwa. Lè yo rive nan 30 mèt pòs polis ki nan antre Pèleren 5 lan, antre domisil, rezidans si w vle, ansyen chèf leta Jovenel Moïse, yo te remake anpil nèg ame jouk nan dan. Mesye yo abiye an nwa. Yo pase yo lòd pou yo fè bak pandan yo fè yo konnen se yon operasyon DEA k ap mennen. Dimitri Herard di ke devan yon kafou konsa, yo pa gen lòt chwa ke repliye. Rezon k fè yo repliye anplis, Dimitri Herard k ap pale, yo panse ke nan pil machin sa yo, nèg ak zam sa yo, san nul doute, si se yon operasyon DEA, yo gentan pran prezidan lakay li. Prezidan nan youn nan machin yo. Nan sans sa, yo pa ka al mande batay. Epi tou, yo pa t gen fòs pwopòsyonèl ase, paske nèg yo gen gwo zam, nèg yo anpil, e li pa konnen nan ki machin prezidan an ye nan men nèg yo, yo pa vle al aji, al reyaji pou pa t met apse sou klou. Se sa li afime nan rapò l la. Sur les lieux, Dimitri Herard fè konnen ke apèl li pa kanpe apèl yo, li jwe avèk estrateji Guerrier PRR. Paske pandan ke y ap rekile an, men l toujou sou telefòn nan, kisa l ap fè? L ap rele prezidan an, ki se Jovenel Moïse, pou l kapab konnen èske prezidan an ansanm ak nèg yo oubyen èske prezidan an lakay li. Donk pou l ka konnen ki jan pou l jwe, ou konprann? Si l jwenn prezidan pou l konn ki jwèt, ki estrateji. Bon, se sa l aprann mwen, men mikwo m aprann, e m pa aprann bay lapolis, m pa konnen ki estrateji l ta pral mete sou pye. Men l pa ka jwenn prezidan an. Telefòn nan sone, li pa ka jwenn prezidan an. Lè l wè l pa ka jwenn prezidan an, li tcheke premyè lan. E konsa yo rele li, madanm prezidan an, yo rele l premyè, sa vle di premyè dam. Li telefone premyè lan, ki se Martine Moïse. Malerezman, la menm chanson, le menm refren, san siksè. Martine pa reponn. Enben, pi wo grade USGPN ki baze, ki gen responsablite lakou anviwònman kay prezidan, mouche Bastien Conrad, ki li menm jou swa sa, se li ki te lakay prezidan, enben, li rele msye. Paske si li rele prezidan, li pa jwenn prezidan, a mèt repriz. Li rele madan prezidan, li pa jwenn madan prezidan. Li pa gen lòt chwa kounye a ke rele mesye ki responsab e twoup ki nan ozalantou kay prezidan, ki se Bastien Conrad. Rele Bastien Conrad, nad marinad, apèl san siksè. Bastien Conrad pa reponn. Donk, se sa Dimitri ekri. Li di, ce n'est que par la suite, Dimitri Herard k ap pale, li pral aprann ke Bastien Conrad, PRR Guerrier, asayan yo te metrize misye. mare misye, misye pa t gen mwayen pou te reponn telefòn, selon esplikasyon Dimitri Herard bay. Kòdonatè sekirite prezidansyèl lan te rele Dimitri Herard pou l te mande l yon rapò nan blòk 2 zè di maten. Direktè jeneral lapolis nasyonal Dayiti a, Léon Charles, vin rive sur les lieux pandan ke Dimitri Herard, li menm, vin aprann ke prezidan an gentan asasinen. Donk nan sans sa, pou evite ke yo pa sèvi antrav avèk sèn krim nan, pou li esplike ke yo pa rantre sou sèn krim nan. Se lè sa l ap vin konnen ke tout bon vre, ke prezidan an mouri. E se lè sa l ap rann li kont, kalkil li te fè l panse ke prezidan an te nan men nèg sa yo ki te fè tèt yo pase pou DIE an, se te yon fo kalkil. Donk, se lè sa a, aprè, yo pral mennen operasyon, taktik, etsetera, pou te kapab rive mete lapat sou ravisè yo, kolonbyen yo. Operasyon an te dewoule sou wot Pèleren, yo t al bloke otèl Kinam nan Petyonvil, etsetera, era. Donk, rapò sa a nan men FBI. Li nan men Depatman Deta ameriken, li nan men dcpj, li nan men pwobableman lòt otorite ki anba oubyen ki sou tèt Dimitri Herard yo. Men Guerrier, nan rapò Dimitri Herard drese a, gen yon bagay ki atire atansyon m pwofondeman. Paske nou konnen l deja nan peyi Dayiti, Radyo kominikasyon jwe yon wòl primòdyal nan zafè sekirite nan peyi a e ankò plis sekirite prezidan de la repiblik. E sa k fè ke ou konn wè ke nèg la prezidan, Li sou biwo l, yon prezidan ki sansib pou sekirite l, byen antandi. Li konn sou biwo l, yo pa ba li gwo gwo wòkitòki a, yon ti wòkitòki espesyal, pa vre Mak Joel? DG, pa DG a pa t janm konn menm jan a pa nou. E pa konsa, e pa pou di w DG s on nèg. Li konn pran gwo a tou. Kote radyo sa yo disparèt nèt? Ou konprann? Se chèlbè nèg fè radyo sa. Mete kou pa m prete youn. Monchè, pa m nan, pa m nan tèt la kase. Pa. Wi, pa m nan, wi. Ou konnen m lontan. Depi ou gen dwa di sa, ou konnen m lontan. Sa vle di ke, mwen radyo kominikasyon la, ou byen abiye, chemiz ou antre anndan kanson ou, byen bagay. Li dòmi avè l tou. Mèt la, ti radyo kominikasyon, Brèg pa t lage pa l atè tou. Brèg pa janm lage pa l atè non. Monchè, radyo kominikasyon an te gou. Mèt la Guerrier, depi ou te gen radyo, kote ou te ye peryòd sa a? Ann pa fè istwa, ou potko debake. Tande, radyo kominikasyon nan peryòd sa a, lè kòl ou, bon gon nèg yo rele Ronald Vaval. Vaval p ap sòti sot la rive la. Kòl li prèske rive sou talon soulye l, fò radyo kominikasyon l bò sèl. Bon, EMJ, Monbrun Junior. E pou radyo kominikasyon m nan kontak Monbrun. Monbrun, nou vin fè yon jounal ansanm, m pa wè vye radyo pa m nan. Vye pa m nan te toujou ap te gen yon ti pwoblèm antèn kase, m pran pa Monbrun an. Mezanmi, yo fè tout lari Pòtoprens ap chèche m. Y ap chèche m pandan tout lari Pòtoprens, met lapolis dèyè m non. Mèt la, pou w te konprann enpòtans radyo kominikasyon, se te wè yon Mario Andresol ki abiye avèk inifòm lapolis li, epi lè sa w ap konprann enpòtans radyo kominikasyon. Pou w te konprann enpòtans radyo kominikasyon, se wè yon majò Dany Toussaint k ap rantre nan Palè Nasyonal ki fin abiye, epi radyo kominikasyon l bò. Mèt la, pa t gen yon nèg ki pa t genyen sa yo rele yon foli pou te gen yon radyo kominikasyon bò kote w. Titid toujou radyo, ti radyo pa l la, yo ba li pa l la, ti piti sou biwo l la, l met ti pa l la. Sa vle di ke, se m fè rapèl sa yo zanmi oditè, pou m di si n ap kraze peyi a pou n kraze l nèt, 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 nou swa nou kraze l nou di n ap refè li, oubyen nou deklare la fin du monde sou Ayiti, sa k rele Ayiti a pa egziste ankò, oubyen nou kontinye nan pyese l. Paske radyo kominikasyon an Guerrier, ki wòl li jwe? Li mete w okouran de tout sa k ap pase Petyonvil. Li mete w okouran de tout sa k ap pase Dèlma. Li mete w, sa vle di ke li fè yon anviwònman E sa fè ke lè w ale nan depatman yo, gen radyo kominikasyon depatmantal ki konekte avèk depatman, gen kèk kote l pa kouvri, nan komin yo, etsetera. Men donk, radyo kominikasyon an, nan rapò Dimitri Herard bay la, nan pèsistans l ap fè pou l jwenn prezidan an, nan pèsistans l ap fè pou l jwenn premyè dam nan, nan pèsistans Dimitri Herard ap fè pou l jwenn mesye Cordon, ki te responsab sekirite nwit lan, li pa t bezwen fè tout simagri sa yo. Se annik peze bouton radyo kominikasyon an, tout nèg yo gen radyo kominikasyon nan anviwònman an. Pandan l ap fè sa, Petyonvil ap okouran. Èske w konnen krim nan fin fèt? Sa aprè y ap aprann Petyonvil sa. Epi gad pwoksimite Petyonvil avèk rezidans prive prezidan an. Non, men si te gen tout Ne serait-ce que te gen yon radyo kominikasyon, Petyonvil te tou enfòme. Sa vle di ke gen de demann w ap fè kounye a, se si w vle wi pou ta fè l. Ou pa menm bezwen fè demann sa yo, otomatikman radyo kominikasyon ouvè, kay prezidan an gen pwoblèm, kay prezidan an gen tire. Tout polisye mobilize gèrye kèlkeswa kote yo ye a, paske se vi yon prezidan ki an danje. Èske w konprann sa m di w lan? M pa tande, li pa, paske li pa jwenn moun sa yo, apèl yo san siksè, mesay pa pase, li pa konn sa k ap pase. Ki kot radyo kominikasyon yo? Se kesyonman sa m kesyone tèt mwen. E poutan radyo kominikasyon an, se, ou pa t menm bezwen pase pa telefòn. Paske yon prezidan an danje, yon prezidan ki rele w, kounye a ou pa menm bezwen. En telefòn tèlman telefòn yo kounye a yo sou ekout, moun ap tande. Bon, radyo kominikasyon se pi fasil pou gen kontwòl twoup ki kay prezidan an. Se annik peze radyo kominikasyon mesye sak pase 10 4 w ap konnen. M pa tande nan rapò l la li pale de radyo kominikasyon. M pa konn si sa frape kiryozite nou. Donk a oken moman non, tout premye kontak yo se nan telefòn. E sanble se pa sèlman nan nivo kòm se responsab y ap radyo kominikasyon poze se nan lapolis la de manyè jeneral kominikasyon entèdepartemantal yo se atravè telefòn yo fè yo. E m konnen gon sèvis o nivo de lapolis la menm ki responsab kesyon radyo kominikasyon wi CRO. A mezanmi sa kite terib dèyè. Paske aktè prensipal nan ka sa la se radyo kominikasyon mesye. Aktè prensipal ki pi fasil pou transmèt mesay la youn ak lòt, se radyo kominikasyon. Olye w pral nan rele responsab sesi, responsab sela, depi yo sou radyo kominikasyon, rezidans prezidan Jovenel Moïse an danje, ranfò rapid. Kafeterya pote boure, tèl bagay pote boure. Se ranfò nou bezwen mesye. Ou kwè nèg yo pral vin ban nou rapò la pou di radyo kominikasyon t an pàn? Kwè menm jan yo di m kamera kay prezidan t an pàn depi 4, 5, 6 mwa? Ou kwè bagay sa yo pral lage l nan gòjèt popilasyon an? Men sou kesyon kamera a, li poko twò verifye. Dayè, mwen nan kesyon yo te poze direktè jeneral lan, poukisa imaj yo poko sikile, li te di ke y ap itilize imaj yo lè sa nesesè. Fim, fim. Donk, fim k ap monte. M pa konnen èske efektivman te genyen sa. Fo fim wi tande. Tande. Se imaj n ap tann ka prezidan, n ap tann imaj jis Jezi Kri tounen. Li tounen, li pran moun pa l yo la lave yo epi nou kontinye ap tann imaj toujou. E Bob ki di w sa? Rete pou rete. Genyen avan Pierre Renel, gen yon lòt yon oditè ki te fè m wè, li di tou fò n ta konnen kiyès, èske baryè kay prezidan an se avèk remòt elektwonik, kòman l ouvri? Èske se yon moun ki pou pouse l? Èske se yon moun ki pou ouvri l? Kiyès ki ouvri baryè? E si se konsa l ouvri l, gon kòd. Wi, yo di n gon kòd yo pa ka bay li a tout moun. Yo di n gon ti baryè, sanble se la mesye yo te pase, eksetera. Donk, vreman, se yon travay dankèt. Claude te ka ban nou kout men tou nan kesyon baryè. Kiyès? Claude, Claude. Ou konprann? Paske li toujou ateri nan salon li menm, sa vle di yon nèg fè baryè a. Depi l parèt baryè a, li kouvè voup, ba l, ba l pase, yon abitye de la mezon. M gen to bay sa. Antouka, popilasyon enpasyan pou konnen kòman ankèt la non sèlman ap rapousuiv, men yo pa ka tann pou konnen Egzakteman kisa ki lakòz lanmò prezidan an? Nou sot li rapò Dimitri Herard, kòmandan inite sekirite jeneral palè a, yon rapò ki pral sèvi nan ankèt ki kontinye ap mennen sou sasinay prezidan Jovenel Moïse, ankèt ki kontinye ap mennen nan nivo lapolis atravè dcpj ak nan nivo pakè Pòtoprens. N ap raple ki semèn sa a lanse yon manda dèyè jij Wendelle Coq Thélot pou enplikasyon prezime l nan lanmò prezidan Jovenel Moïse. E jodi a nou plis pase 20 jou aprè zak sasinay trajik sa. Nan sans sa, genyen ankèt ki ap pouswiv nan nivo entènasyonal la tou, men genyen yon repòtaj ki pibliye 26 jiyè 2021 an pa yon chèn amerikèn CNN ki li menm mete aksan sou anpil menas lanmò ak entimidasyon ki pa sispann fèt sou otorite lajistis k ap mennen ankèt sa a atravè yon ansanm dokiman yo jwenn bò kote pwòch ankèt lan. Jounalis ameriken yo soulinye anpil lakin yo di ki genyen bò kote lapolis ak lajistis nan peyi Dayiti. Ansanm dokiman chèn televizyon ameriken an rekipere yo montre tou genyen temwen esansyèl ki disparèt, sa ki riske konplike travay anketè yo. Luckson Sainvil, korespondan nou depi nan peyi Etazini ap retounen sou diferan pwen esansyèl jounalis yo soulinye nan kad travay ankèt sa a nan peyi Dayiti. Pou rive pwouve tout antrav ki genyen nan ankèt la, CNN bay plizyè pwen enpòtan. Dabò, kesyon ki gen pou wè ak entèdiksyon ki te genyen pou pyès moun pa t travèse espas kot krim nan te fèt la nan dat 7 jiyè 2021 an. Jij depè Carl Henry Destin ki te rann li sou plas, deklare bay chèn amerikèn nan ke li menm ak lòt moun ki te akonpanye l pa t jwenn otorizasyon rapid vit pou rantre nan zòn kote yo te atake Jovenel Moïse vè inè di maten. Nan nivo sa a, jij la pa t ka fè anyen paske yo te entèdi l rive nan perimèt lapolis la pandan plizyè èdtan. Jij depè a rapòte bay CNN, lapolis te di l espas krim nan poko fin klè, yo poko ka pèmèt li penetre pou al ranmase prèv yo. Mwen te oblije tann jiska dizè nan maten. Se nan moman sa a, yo ta pral fè m konnen gen polisye nan espas la, se kounya mwen ka rantre nan rezidans prezidan an, se sa Carl Henry Destin fè konnen. Selon medya ameriken an, divès sous pwòch ankèt la montre gen anpil mankman nan pwotokòl ki te dwe mete pou sa, sa ki ka gen konsekans sou eleman enfòmasyon esansyèl yo nan rapò ankèt la. Men tou, sous CNN pale ak yo rapòte, anketè lajistis ayisyèn yo te mande plizyè fwa pou ba yo gade imaj ki soti nan kamera siveyans anndan kay Jovenel Moïse la, sa pa t janm rive fèt. Yon lòt bò, gen lòt sous ki di jounalis yo, ajan FBI ki te rann yo nan rezidans prezidan an kèk jou aprè asasina a, te sezi lè yo jwenn yon bann prèv alòske lapolis ayisyèn te deja pase nan kay la. Nan sans sa a, anketè FBI yo te menm poze tèt yo kesyon poukisa yo pa t janm dekouvri prèv sa yo. Anplis de feblès ki genyen nan ranmase prèv ak endis yo, CNN pale tou de disparisyon temwen kle nan asasina a. Divès sous pwòch ankèt la konfime bay chèn amerikèn nan ke ajan ki t ap bay prezidan an sekirite yo, ki te dwe ototal 24 jou swa a, te deplase oubyen jwenn otorizasyon pou kite espas la avan menm yo tande yo. Lè m rive nan kay la, pa t gen okenn polisye nan kabin sekirite a jan sa konn ye chak jou. M pa t menm gen posiblite pou m pale ak yon ajan ki te sou plas pandan atak la, se eksplikasyon jij de pè a bay jounalis yo. Men selon yon rapò ki tonbe anba je jounalis CNN yo, Carl Henry Destin te sèlman kesyone Jean Laguel Civil, kowòdonatè an chèf sekirite prezidan an, ki li menm jwenn arestasyon l lendi 26 jiyè a nan aprèmidi. Pandan tan sa a, divès dokiman jounalis ameriken yo jwenn pèmèt yo konfime ke gen plizyè otorite nan lajistis ayisyèn k ap resevwa menas lanmò depi kòmansman ankèt la, sa gen 2 semèn. Carl Henry Destin, jij depè ki ofisyèlman te fè konsta legal yo nan rezidans ansyen chèf leta a, oblije lage nan mawon 2 jou sèlman aprè asasina a. Nan moman m ap pale avè w la, mwen pa lakay mwen. Mwen oblije kache yon kote pou m pale avè w, se sa Destin di a CNN pandan l t ap montre yo plizyè apèl l ap resevwa nan telefòn, kote gen endividi ki pa idantifye k ap menase l. Grefye k ap travay nan ankèt la yo menm tou ap sibi menm menas yo. Marcelin Valentin ak Wacky Philosthène se 2 ofisye jidisyè ki konsène. Wacky, nou di w sispann fouye kay moun yo ou derefize, nou di w retire 2 non nan lis la ou pa vle. Pa bliye n ap veye w. Prepare w pou resevwa yon bal nan tèt, oke. Nou ba w yon lòd, ou menm w ap fè afè pa w. Sa a se youn nan mesaj menas yo voye bay Philosthène ke jounalis CNN yo jwenn nan plizyè dokiman ofisyèl. Grefye yo ki te pè kou chat te oblije depoze yon plent nan lapolis epi ekri yon lèt a minis jistis la pou mande l garanti sekirite yo. Selon rejis ofisyèl plent yo ke CNN rive jwenn, endividi k ap rele grefye yo egzije yo pou ba yo enfòmasyon sou ankèt la epi yo menase Valentin pou touye l si l refize ajoute sèten non nan rapò a epi modifye deklarasyon temwen yo. Mwen wè ou kontinye ap fè rechèch nan dosye prezidan an, mwen rele w ou pa reponn, men pa bliye, mwen konn tout kote ou pase, se sa endividi ki rele a di grefye a. Komisè gouvènman Pòtoprens lan Berdford Claude k ap mennen afè a, li menm tou ap sibi entimidasyon. Tout moun ap resevwa menas, menm mwen menm pa epanye, se sa chèf pakè kapital la deklare bay CNN. Lòt eleman ki atire atansyon chèn amerikèn nan, se deplasman kadav kolonbyen ki te tonbe nan echanj katouch ak lapolis yo. Divès sous ki pwòch ankèt la deklare yo doute ke pwotokòl ki ta dwe aplike nan kad tretman prèv ak manipilasyon sèn krim nan te respekte. Selon sa CNN rapòte, plizyè dokiman ministè jistis ki gen dat 8 jiyè montre gen 2 ofisye nan lajistis ki te konvoke pou vin egzamine kadav 2 sispèk bò yon pòs polis ki twouve l tou pre rezidans ansyen prezidan an. 2 sispèk sa yo se Mauricio Javier Romero ak Girardo Duberne Capador ki akize kòmkwa se yo ki ta rekrite tout prezime asasen yo. Kadav yo te deplase soti yon kote al nan yon lòt kote. Daprè rapò a, sou kò Romero te gen san, e sa pwovoke divès entèwogasyon sou fason l te mouri. Anketè yo te jwenn Kolonbyen sa blese dèyè tèt. Selon ekspè ak pwofesyonèl nan kesyon dwa CNN te kontakte, lefè ke yo deplase kò yo epi pèmèt destriksyon prèv esansyèl yo kapab pwovoke gwo magouy sou sèn krim nan. Anketè yo te dwe poze kesyon ak moun ki te patisipe nan modifye sèn krim nan pou konnen si yo te gen rezon valab pou fè sa, se sa ekspè yo di. Pou yo menm, li posib pou yon senp neglijans oubyen yon pwoblèm òganizasyon nan sistèm jidisyè ayisyen an vin veritab obstak nan ankèt la. Pandan tan sa, manda, avi de rechèch, entèdiksyon depa ap simaye ann Ayiti. Otorite yo di yo lage koukouwouj dèyè moun ki bay lòd komèt zak sa a. Ozetazini, espesyalman nan leta Florid, nan zòn Weston, madi 27 jiyè a, ajan FBI te debake nan rezidans prive Walter Veintemilla, ki gen non l site nan ankèt la. Sitwayen sa ki se pwopriyetè konpayi ki rele Worldwide Capital Lending Group, akize kòm moun ki ta debloke lajan bay Christian Emmanuel Sanon pou te finanse operasyon sa ki abouti ak asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse. Kounya, grenn kesyon anpil moun ap poze, kilès ki ta gen enterè pou ankèt la pa abouti? Depi Leta Florid Ozetazini, Luckson Sainvil pou Karayib FM. Mèsi anpil Luckson Sainvil. Trè trè bèl repòtaj. Toutes mes félicitations. Sa vle di ke nan repòtaj Luckson Sainvil lan, li fè sètèn remak. E remak sa yo, nou pa ta sipoze pran yo alalejè, fò n ta pran yo an tout konsiderasyon posib. Men mwen menm pral pi fon. Men menm kòm je fon kriye davans. E nou wè nan dènye tan sa yo m trè pwofetik, hein. M trè pwofetik. E anpil nan bagay ke m di yo, nou wè yo, pa vre? M se te premye jounalis ki ekri, lè m tande se Kolonbyen ki enplike nan asasina prezidan Jovenel Moïse, m te di gon travay ki pou fèt. Ki travay m te mande Guerrier? M te ekri l sou paj mwen. M te di moman opòten pou Lapolis Nasyonal Dayiti, le secrétaire d'État à la sécurité publique, le ministre de la justice de mon pays, founi des explications claires, y compris Jouthe Joseph, pou yo founi des explications claires et précises avèk otorite nan dcpj yo, otorite nan lajistis yo. Paske kèlke semèn avan Jouthe pèdi pòs li, Jouthe te poste sou paj li, yo jwenn dèzakò.